Bonswa tout moun. Ankò yn fwa nou ansanm avèk ou jodi an. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye yon gran mèsi ki fè w gras w ap viv toujou e ki fè nou menm gras n ap viv nou beni non Senyè an pou sa. N ap pwofite okazyon pou nou di chak grenn moun ki abone chanèl RSM nan mèsi, chak grenn moun ki pataje videyo nou yo, ki like videyo yo, ki kòmante, nou di w yon gran mèsi e n ap pwofite okazyon pou nou di w kontinye abone, pataje videyo nou yo e nou garanti w ou pap regrèt. Jodi an, nou pral wè ansanm avèk ou, nou pral wè ansanm avèk ou jodi an, Jenèz 24, vèsè 35. Sijè nou va debat ansanm avèk ou kisa l di, se ke gen anpil moun ki panse depi yon moun kretyèn, depi yon moun konvèti, depi yon moun aksepte Jezi, se kòmsi moun nan fò l viv nan povrete, kòmsi moun nan li pa gen dwa pou l gen lajan, li pa gen dwa pou l gen richès, depi moun nan gen richès sitou nan peyi nou Ayiti, yo di moun nan nan dyab, yo bay anpil koze sou li, sa vle di antan ke kretyen, kretyèn nou pa sipoze gen lajan, pandan moun sa yo bliye ke lèzansyen se te de seri moun ki te rich yo te ye. Jodi an, an nou gade nan Jenèz 24 vèsè 35, kisa l di? L'Éternel a comblé de bénédictions mon Seigneur, qui est devenu puissant. Il lui a donné des brebis et des bœufs, de l'argent et de l'or, des serviteurs et des servantes, des chameaux et des ânes. Sa montre nou ke antanke kretyen nou ka gen lajan. Sa pa vle di si w gen anpil lajan, se kòmsi ou ta di se nanm ou te vann bay dyab ou gen lajan. Men se menm Bib lan k di nan Ag 2 vèsè 8, Letènèl Dye di, l'or et l'argent sont à moi. Epi si nou pran les anciens à l'époque kòm Abraham, nou konnen moun sa yo te gen anpil bagay e menm Jòb, Bondye t ap epwouve, nou te konnen ke malgre eprèv Jòb te vin pase, Bondye te miltipliye richès li. Sa vle di, nou menm k ap sèvi Bondye, sispann di ke kòmsi lè w pi pòv, se lè sa w santi w pi byen nan Bondye, se lè sa w ka sèvi Bondye. Non, se pa vre, okontrè, mwen menm kòm mwen te di nou sa deja nan yon videyo, lè w wè ou grangou, gen yon alelouya w pa ka di paske vant ou gentan reponn avan. Nou menm aprann fè Bondye konfyans, Bib lan di nou sa. Ou menm antanke kretyen, ou pa ka fè lajan nenpòt kòman. Men ou ka gen lajan. Egzanp, depi lè n te fin peche nan jaden Deden, ansyen paran nou yo, granparan nou yo, e Bondye te di konsa fòk nou travay pou nou manje. Donk, nou sipoze travay pou nou kapab manje. Poukisa? Depi ou travay, ou swe, Bondye ka beni èv men w lan. Bondye ka beni travay w ap fè a. Sa vle di, sispann okipe lòt moun k ap di ke lè w kretyen, se kòmsi si w gen lajan se yon peche, se pa vre. Ou kapab gen lajan paske nòmalman fòk ou viv, fòk ou peye kay oubyen fòk ou achte kay. Kretyen ka gen pil kay yo. Kretyen ka gen gwo biznis yo. Mezanmi, nou menm nan legliz yo kòmsi k ap preche moun yo kòm la povrete, non, nou pa byen fè l paske si nou pran, gen anpil egzanp nan Bib la, moun yo te plen bèt, yo te gen anpil bagay, sa vle di moun yo pa t pòv. Donk nou menm tou nou ka genyen l, menm jan mizik la di li ka fè l, menm jan ansyen yo te genyen, nou menm tou nou ka genyen. Li pa posib pou n ap sèvi Bondye pou n ap viv nan povrete. Li pa posib pou n ap sèvi Bondye pou menm manje n pa ka manje. Tandiske Senyè a, avan ke li menm li te kreye nou, kisa l te fè avan? Kòm yon pè responsab, li te kreye manje avan, li te kreye tout bagay n ap gen bezwen. Se jis peche nou ki mete yon separasyon ant nou menm avèk Senyè an. Ou menm jodi an k ap koute m, ou kapab gen lajan, sèl sa ou pa kab kase ponyèt moun, ou pa kab ba moun antanke kretyen, w ap bay kout ponya pou gen lajan. Non! Epi, gen de seri de mesaj sèjousi m ap tande, o nivo legliz, moun yo se kòmsi y ap kase ponyèt moun, se kòmsi se zam y ap rale sou moun, konsa l pa bon. Men, si ou menm, sa w ap fè an, Bondye pran plezi ladan l, ou kapab gen otan lajan ou kapab genyen. Nou tou pwofite okazyon pou nou voye mesaj bay moun ki di se pastè yo ye, epi ki ap kase ti ponyèt malere malerèz. Li pa bon. Sa n ap fè an li pa bon, nou konnen byen l pa bon. Pafwa nou menm ap di moun nan si l gen 50 kòb pou l tou ba nou l pou l al lakay li konsa, li pa make sense mezanmi. Pa fè bagay lan konsa. Sispann Sispann fè nou menm k ap fè moun yo pa aksepte Kris, se nou menm k ap rekile yo lakay Bondye. Nou konnen byen kisa nou ye, jis prezante nou sa n ye an. Se sa k fè n toujou di, se sa k fè peyi nou pa ka evolye paske gen anpil moun yo konnen se dyab yo ye, yo pran pòz yo pastè, li pa posib. Fè yo montre vrè vizaj nou, di sa nou ye an, nou konnen byen nou pa sèvitè Bondye, nou konnen byen nou pa pastè, pa di nou se pastè pou lòt moun ap di m p ap rantre. Epi lòt moun ki konn ap di yo p ap rantre legliz pou jan de moun sa yo, n ap di w ke Bib lan di, Jezi Kri di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Donk, sa vle di, pa gade sou mwen, pa gade sou yon lòt moun pou fè levanjil. Jis swiv egzanp Jezi Kri a. Bondye beni w, afin ke ou kapab gen lajan, men se pa nan bay moun kout ponya, se pa nan vòlè afè moun, se pa nan fè kout lang sou moun. Ou kapab priye Bondye biznis ou an avanse, biznis ou an evolye, se pa yon peche li ye pou sa. Menm jan gen moun k ap di, ah, entèl janm wè entèl vann nan gen zonbi nan biznis sa vle di Bondye pa ka fè l vann tou? Mezanmi ann sispann minimize Senyè an. Paske li se wa dè wa e si nou menm nou se prensès donk yon prensès pa sipoze manke anyen, yon prens pa sipoze manke anyen donk ou kapab gen kantite richès ou kapab genyen men sèl sa asire w ke richès sa yo Bondye pran plezi ladan l. Bondye beni w se te tout sa nou te pot pou ou pou jodi an nou swete ke chak grenn moun k ap tande videyo sa chak grenn moun k ap gade videyo sa k ap tande nou jwenn yon pawòl epi n ap wè Demen si Dye ve pou yon lòt ti koze, pa neglije pataje videyo nou yo, abone chanèl la e Bondye pap manke pa beniw, nou toujou diw sa nou renmenw anpil epi slogan se ansanm nou fò sa vle di si w kitem pou kont mwen nan chanèl mwen an li pap evolye men ansanm avèw lap rive jiskobou Bondye beniw.